tout ansanm, ki lage foto timoun nan tou, ki di timoun nan, ou konprann mwen, e men nan ki anviwònman pou l ye. Lè kounye a Izo di nèg ki kenbe timoun nan, depi w pa bay li, nou vin dekouvri nan men ki baz li ye, tout Viv Ansanm nèt pral fè zam yo chante sou ou. Kounye a mwen di w, al mande paran timoun sa a kote l ye. Sa se prèv, e pa bay voye moute, sa se prèv ke gen yon konsyans ki pran. Kounye a, èske m ka fè nèg yo konfyans? M kapab di wi. Paske, egzanp, m te nan Polis Nasyonal Dayiti, yo mete non m, yo di m nan operasyon Gran Ravin, 2 polisye mouri nan men m, mwen pran kadav yo, m sòti, m goumen a nèg yo. M goumen a nèg yo, nenpòt 4 ou 5 polisye pran bal, 2 mouri. Mwen goumen anndan, m ap goumen anndan yon chanm kay. Ti Lapli ka temwanye sa yo. M ap goumen a nèg yo anndan yon chanm, anndan Maranata. Mwen goumen, mwen goumen, mwen goumen. M sòti. Premye minis vin wè m, vin ban m lanmen, vin pase m nan kaka. Direktè jeneral polis di, tout moun di m ou se yon bon polisye, m pral ba w yon zo reken, fè tim ou. Yo di m ou gen yon tim, lave vil la ban mwen. Sa e 13 novanm. Bagay m ap pale w la, operasyon se 13 novanm 2017. Bagay m ap di w la la, nèg sa yo debake nan baz Udmo Site Solèy vin pase nou nan kaka le 15 novanm, 2 jou aprè, yon mèkredi, ki te 15 novanm 2017. Memwa granmoun nan bon toujou. Nan vandredi 17 novanm, Pierre Espérance di e ke gen yon masak ki fèt Gran Ravin e ke se Jovenel ki te voye polisye yo al fè masak. E depi la bagay yo ap demare, menm kote a, Premye minis Guy Lafontant rale kò l, Michel-Ange Gédéon bay lòd arete m. Bagay la te tèlman kri, te gen kèk medya ki leve vwa yo, epi menm kote a nèg udmo te fè yon ti mouvman, yo kanpe, nèg udmo andyable, moun anba Dèlma boule de twa kawotchou pou mwen, moun anba Dèlma bloke ba Dèlma, kawotchou ap boule pou mwen, epi sa w tande a, epi nèg yo fè yon tounen sou desizyon yo. Malgre sa, Lapolis ban mwen 6 mwa sispansyon. Aprè operasyon Gran Ravin nan m fè 6 mwa san touche wi. Lè gwo chèf ap chache moun pou yo bay pot chay pote, yo di konsa e ke operasyon an te fini e ke se mwen ki tounen al fè bagay pa m. E tout kote tout sa ki t ap di sou radyo kominikasyon lapolis lan. Paske m pral tounen nan lekòl Maranata, mwen gentan antre Gran Ravin. Nou fè tout sa n t ap fè yo. Nou sòti. M gentan antre anndan Gran Ravin. M sòti. Dife pou ki te mete anndan Gran Ravin gentan mete. Dife! Kòmsi gen kote m antre anndan Gran Ravin, epi gen kote m ap met dife. Men nèg yo, tout moun la ap tande. Epi mwen gentan sòti, epi m kanpe devan komisarya Gran Ravin nan. Se pandan m devan komisarya Gran Ravin nan, sou radyo lapolis la etan, Dede yo di sou radyo a, patwouy udmo, patwouy udmo, m te responsab patwouy udmo 4 nan operasyon sa. Yo di patwouy udmo, patwouy udmo, an Dede yo. M te chèf patwouy mwen. M reponn pou m di, patwouy udmo 4 alekout chèf. Yo di m, gen yon patwouy bòy ki t ap kouri dèyè mesye yo anndan ravin nan, yo pèdi. Yo pran nan yon anbiskad, tounen ba yo ranfò. Lè m ap mande polisye, menm polisye bòy ki te bò kote m k ap tande sa ta demanti m, e sa k fè n konnen m pa pè nou. Lè m ap mande ranfò pou nou moute, pèsonn nèg pa t vle ale. Epi, gon gwoup nèg udmo ki moute ansanm avè m. Epi lè n ap parèt anndan lekòl Maranata, epi nou jwenn pil nèg bòy yo k ap vin anfas mwen. Epi m di mesye sa k gen, yo di nou pran nan anbiskad. Nèg yo di wi n t ap kouri dèyè bandi yo. Nèg yo fon wout yo pèdi nou. Epi kounye a n pa konn kote pou n sòti. Epi e gade n gade n wè bal ap vin sou nou. Kounye a nou goumen n sòti tèt nou. Epi m tou ret chita nan lekòl Maranata. Epi m ap di konsa e ke m di mesye operasyon fini. Paske operasyon te lanse a 5 è di maten. Bagay m ap di nou l gentan 7 è di maten. M di mesye mwen m p ap fè yon pa la ankò. Operasyon fini. E m pa gen anyen m pral fè. Se pandan m kouche nan lakou Maranata, direktè lekòl Maranata mande kiyès ki responsab la. Nèg mwen yo lonje men sou mwen, yo di m men responsab lan. Direktè a di m vin jwenn li nan biwo l. Lè m antre nan biwo direktè a, direktè a di m mwen pral di w yon bagay la. E si direktè a jeran an pa nan konminezon, e sa k fè w wè jodi a mwen an mezi pou m bay verite, mwen regrèt tèt direktè lekòl la pa t pete. si m konnen konsa bagay la t ap fini. Paske direktè a pral koz ke nou pran nan sa. Rezon, lè direktè a rele m anndan biwo l, e te mwen menm avèk yon grenn bòy ki te pi grade, ki te la. Aprè tout nèg yo te ajan 1, ok, mwen menm mwen te gentan ajan 3. Lè kounye a m parèt anndan biwo a, epi direktè a di m monchè, e jeran an di m depi maten, nèg yo sere on pakèt zam anba a nan depo a. Li pa di si nèg yo anndan, li di nèg yo sere zam lan. Nou menm nou panse ke se yon bagay izi. Lè m di panse se yon bagay ki izi a, nou pa pral fal nou nenpòt kòman non, e sa k fè nou pa mouri. Li di jeran an pral moutre nou e ke kot nèg yo sere zam lan. Jeran an li parèt anba nan depo a, jeran an lonje men l sou depo a. Jeran an di n pou nèg yo pa touye l, lè nou fin ale, nou mèt kenbe l ba l de twa kalòt, fè kòmsi n ap bourade l ba l de twa kalòt. Epi nou sòti a jeran, mache! Mache! Nou fè kòmsi n ap bourade jeran an. Epi, lè n rive devan baryè a vre, li di nou baryè k nan mitan, epi nou gentan wè baryè a. Epi, lè m parèt devan baryè a, m kanpe. Bon sans mwen toujou, paske polisye yo konn sa m ap di a. Depi polisye tande zam, yo vin nan operasyon, yo gentan sou vòlè zam nan pou y al vann. Yo tout vin gonfle devan pòt la. E sa k fè se 4 sèlman k pran bal oubyen 5. E gen k vivan y ap ri, y ap di se Rachel Jimmy odasye si e manti m ap fè. Lè yo kanpe devan, e premye minis Guy Lafontant a di si e pa konsa m te eksplike l, Michel-Ange Gédéon a di si e pa t konsa m te eksplike yo l. 2017 a jodi a si gon bagay mwen di k manti. Kounye an, lè m di mesye, demaske nou devan an, demaske nou devan, devan an, devan pòt la non. M di konsa, nou kanpe devan pòt la la. Nou kanpe devan pòt la. Sa k pou di w e ke nèg yo pa ka parèt dèyè do nou yo ba nou yon foul. Men m pa janm konn si nèg yo, si nèg yo anndan an. Paske jeran an di nou, nèg yo fèmen zam yo anndan y ale. E poutan se nèg yo yo fèmen anndan an. Epi, anndan ti chanm nan, li separe a plywood, te gen yon pakèt vye bagay, vye chèz, vye tab, tankou se yon depo yo m di w. Kounye a m di gèt jan depo sa ye la, kòman m pral fè jwenn zam sa yo? Epi nou kòmanse ap chache. Epi m di yon premye polisye, e gade nan bò plywood sa si zam nan pa la. Lè n voye je l li gade, li di m chèf la pa gen anyen. Kounye a nou pral nan pòt kot nèg yo ye an. Pyè Filidò k pral mouri an, lè n ap desann, nou prale, Nou pran pòs l ap bouskile jeran, li gen yon dlo li t ap bwè yon sachè dlo, m di ban m dlo a. Li di oh chèf mande m yon dlo, n ap trip n ap griyen dan. Li di chèf mande m yon dlo pou m pa ba li l. Epi m bese kagoul mwen, m fè yon bese kagoul mwen, m bwè, m bwè, m bwè, m bwè rès dlo a. E dènye rès, e dènye fwa m bwè rès dlo, Filidò pral mouri. Epi menm kote an, Epi menm kote an, e, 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 m di, nou rive nan pòt kot nèg yo ye anndan an. Epi menm kote nou rive nan pòt kot nèg yo ye anndan an. Yo, talè, tann mwen, m ap retounen live, m ap tounen, tann mwen.